Au nom de la loi de la République, je déclare la séance ouverte. Moi, Nixon, Madame Moën Sefara, moi t'ai rencontré sous place Boyer dans Pétionville dans l'année 2017. À l'époque, moi t'avais travaillé ancien ministre E mwen te choufe. Aktiyelman, mwen gen set l'ane ansam avek Farah. E nou gen de l'ane selman depi ke nou marye. Hmm, congratulations. Apre to l'ane, ebyen eh fok mwen di ou mwen pa ptravay. Mwen pa goun travay fix pou mwen bien eksplike. Me mwen toujou degajem pou ke mwen kapab jwen bagay... Pour venir ensemble avec Lina Kaila pour que nous capables manger. Madame moi tous ces femmes qui pas dormi dans la cabane, qui toujours levé, calbrasser la vie, qui toujours aidé dans tout ça m'a fait. Pendant trois années ça a au moins fait chita depuis que mon pas travaille ensemble avec ancien ministre là. Mwen te gen yon ti mamim te kon bayi servis an len an Petionville, chak wiken ki te kon jirem yon ti bagay ki te kon edeman pil. Bon, madame juj, fok ke mwen ba ou verite. Defwa, mwen kon di madame mwen mal travay an provins a kek patne pou dan se kay ti mamim mwen monte nan Petionville, may bayi servis. Nan mwen avril 2023, a koz problem ensekiriti, Ti si man mi avin voyaje, apre yon semen, mwen mw te pran nouvel li lel te ale Kanada, mba jom tade l anko. Mwen pase si mwa chita, son travay, se madam mwen ki fè tout bagay net, peye tout bil, l'ekol, manje, etc., E de fwa li kon vini ansema vek ti bagay, li ba mwen pou mwete nan poch mwen. Ouye mwen kon wote prame, kanmem lor se gason, ou pa fet mwap macha bousou, nepot koman, pwiske zombi ka kwaze ansema akou. Bref, nan fe mwa oktob, mwen jwen yon travay, e travay sa aktuelman mwen genyen set mwa la dal. Se te yon koleg ki te pwemet mwen jwen travay sa, e koleg sa tou li marye. Ebyen, le poz midi pou rive dezen an apre midi, nou souvan kon soti. Vandredi ki sot pase a la, sete dat konsey prezidentiyel la tap installe, ebyen nou te arrive fini pi bonè, parce ke pat ge an pil moun vreman ki te vini pou vin pran servis a koz nan plisye zon te gen tire. Nou te deside... ebyen al pase yon titan nan otel, kom etan donen nou te fini pi bonen. Padan ke mwen nan otel la ansanm avek koleg la, nan chanm ki sou kote ya, mwen tende yon jemisman. Mwen komanse pose tet mwen kestyon, men sa asanble ansanm avek jemisman madame mwen. Bon, sa va chofe Nixon, <laughs> eksplik nou. Madame Mwen, lèk l ap vini, lèk souvan fè gwo gwo kri. E lèk lèk pral bayt lo, lèk kondi gwo mo. Gwo mo, kem kompran? Apre, lèk kem bem, lèk zonglem, padak l ap di betis. Hmm. Bagay yo papit si. E efektivman, jemisman sa ke mwen te tende ya. Mm -mm. Apre, pral gen gwo mwo ki pral soti. E se sa madame mwen kon di, le map fe bagay ansamavel ki repete. Dok la, dout yo yo vin augmante. Mwen te komanse dekoncentre pwiske mwen men ansamave koleg la, nou te komanse pase al aksyon tou. Mwen ve yon senti mwen feb, mwen pa ka kontinwe anko, etan diske kolek la te vreman sou sa. Lè ke mwen kapel yon mwen de mwen sak pase ki problem, mwen brale eksplike lè se ke jemisman sa mwen tende nan lot piyes ki sou kote ya, se jemisman mwen karima. Kolek la brale di men, koman fe sur de sa? Il dit, mais ben, non, je ne madame, moi bien veux pas faire des choses à Se yon C'est une fille qui capable de dire que j'ai gagné cette année, je connais très bien. Il prend le téléphone, ni ne pe peut pa En parlant de Nixon, c'est ça il écrit dans le texte. Je prends le téléphone, je moi relais madame. Mou. Malheureusement, le téléphone a sonné sans réponse. Après un petit temps fin passé, je l'ai sonné encore. Il dit de quitter message vocal. Là... Tèt mwen te chounet. Mpa ta kwen se chaj ke li pa genye. Paske de fwa, gen de moun ki kon apra le repon nou apel epi telefon nan fème. Piske la kay la, genye pa nou ansam avèk in vetè. Dok, kat il saji de dos se chaj, nou jere sa. Mwen te fè li de leve pou ke mal frapè pot chanm ki bo kote ya. Men koleg la, kem bem li di, sa map fè konsa. pa bliye li menm tou. Li se yon fèm mari, eske l vle mette l nan zè. Donk, mwen pat kapab kontsigne bay kolek la servis, mwen te oblije rete chita soukaban nan map tende pa da 30 minit jemisme madame mwen nan lot sal la. Alane gen fiel. Apre se yon slan, <laughs> ebyen, ou konè? Nè pat otel yo, Ou kapab ouwe deyo. Mwen ki te kite zyem nan ti loup la. Mwen tap gade moun kap pase nan kouloa. E efektivman mwen ouwe do madam mwen ki prale. Juj pou m bien eksplike ouwe. Lek mwen bagay sa msati kem berise. Kraze an miyet mwosou. Ebyen, depi vendredi ya, mwen pa manje nan kay la. Mwen toujou genye yon etansyon fara kapab ba mwen proazon, sil ka fem yon bagay konsa. Chak lem gadel, souveni otel la monte nan tet mwen, mwen pa ka reziste. Piske, lem vini mwen pa manje map fose ke mwen pa ouve, mwen pa gran gou. M di dam nan mal la det mwen ap fem mal. Lap kase tet li touche che medikaman fete me se pa problem mwen sa pwiske mwen pa kapale koze ya ansan mavel bagay la ap toufem. M pa santi malez e m santi lan moun de genyen pou li komanse ap diminwi. Alo m vle kite l men mwen genyon pitit ansan mavel. E se yon fom ki edem anpil, mwen kapap di, se te pi bon zanmim. Mpare te kwe, para denye tan yo la, mpare jwen yon fom, mpare di ki e posib. Ki pral edem mkobat la vi, akseptem janmye ya pou travay ansam avem pou yon demem yo. E divize sa ke ou te fin kreye, e bi la sa pral ge gro konsekans anpil. Sou pitit nou an, mwen bezwen konsey. Mab tan konsey nou, sa ekstrememan important pou mwen avan ke mwen preyon desisyon. Dok, men chèr kompatriot, se te Nixon ki te pataje, ebyen, eh histwa sa ansam avèk nou. Nan mouman, sityasyon difisil ke lap konen. Nou genye de kesyon ap posey. S'il vous plè, ou mèm ki marye deja, ki te yon konsey pou sitwayen, mèm konè ap toujou gen yon juri nou kle sou sa. Si toutfwa relasyon an ta krasi, ki eskap koupab? E koman pa don an ta supose fèt? Dok, pa ezite, ki te repons pa ou nan espas komantè la? Si se fia ki la koz relasyon an krasi, Faut que on ait explication. Et n'abvinez sous commentaire dans yo, yon prochain vidéo. Merci. Donc, pas hésiter et ou même qui gagne un dossier qui a tout ou qui besoin conseil, entrez en contact ensemble avec nous. comme ça nous va partager histoire ça. Et puis yon l'autre va aider ou. Jean proverbe Creole l'a dit, maladie cachée pas guéri Sa ça a tout fait ou là mettez le dehors. Yo. Yo yon façon pour l'autre capable longer la main basse. Merci pour oublier abonné. Séance enfermée.